Sa k ap fèt tout moun, byenvni sou chanèl lan. Avan m ale pi lwen, m ap ekskize m avèk tout moun ki abòne sou chanèl lan, paske m pa pibliye videyo ase souvan. Nou anviwon 10,000 sou chanèl lan, e malgre ke m pa sòti videyo, nou kontinye abòne e nou rete la, nou pa dezabòne avèk chanèl lan. Yon gwo, gwo, gwo mèsi pou sa. E m pral fè plis efò pou nou jwenn plis videyo ki konsènan montaj videyo, konsènan teknoloji, jan ke sa te konn fèt, nou te konn jwenn prèske 3 videyo pa semèn. Men, avèk difikilte ki vin genyen, travay, lòt bagay, e pandemi an ki vin, m te kab di, koz yon pakèt blokaj nan seri de bagay ke nou te konn fè. Donk, m pral eseye, m pa di 3 videyo pa semèn, men omwen yon videyo chak semèn sou chanèl lan, e konsènan montaj videyo, konsènan teknoloji an jeneral. Jodi an m vle pale de podcast. Podcast, m wè se yon bagay ki trè an vòg pou le moman. Anpil moun ap fè podcast, moun nan li gen dwa pa jounalis, li gen dwa se yon senp patikilye, men ki gen de zide ke l anvi pataje. Li jis kreye yon podcast, li pataje l avèk de moun. E podcast sa, li pataje sou plizyè platfòm, donk moun enpe patou dan le mond kapab tande l. Donk, sijè podcast la, li kapab enterese moun ki jounalis deja, moun ki se etidyan jounalis, oubyen yon senp sitwayen ki gen de zide men ki anvi pataje ide sa yo petèt avèk lòt moun. Souvan nou toujou panse a fò m ta gen yon emisyon radyo pou m pataje sijè sa avèk lòt moun. Fò m ta gen yon chanèl YouTube pou m pataje sijè sa avèk yon lòt moun. Men tan sa ke w ap pran an pou w ap panse fòk m ta gen yon emisyon, fòk m ta gen yon chanèl YouTube, tan konn ap pase ou pa fè sa. Ebyen m panse jodi a li vrèman enpòtan si w gen ide sa ou kapab kòmanse dè jodi a menm aprè w fin gade videyo sa. Donk, kòman n kapab fè yon podcast? Yon podcast ou pa bezwen anpil bagay pou fè l, ou bezwen telefòn ou, ou kapab anrejistre vwa a epi ou ale sou Anchor ou pibliye podcast la. E Anchor se yon platfòm ki pèmèt ou kreye podcast gratwi. Pa egzanp, Carel Pèt gen yon kont sou Anchor kote ke l pibliye podcast li. Epi gen anpil lòt moun tou ki gen podcast ke yo kreye de zide, yo anrejistre vwa sa y ap di an, yo esplike sa y ap esplike an, yo pataje l sou Anchor. Epi Anchor pèmèt podcast sa l disponib sou prèske 30 a 40 platfòm. Li disponib sou Spotify, li disponib sou Apple Podcast, Google Podcast e tan dot platfòm ki difize podcast. Donk, anvan m ale pi lwen, ann eseye defini kisa ki yon podcast. Yon podcast se tankou yon emisyon radyo, ok? Yon emisyon radyo ke yo pre-anrejistre, yo pase nan radyo a, tout moun tande l. Men diferans ki genyen avèk yon podcast, yon podcast, lè w fè l, moun nan kapab al tande l nenpòt ki lè. Si l vle, aswè avan l al dòmi, li tande podcast la, li kapab tande l. Li leve le maten pandan l ap travay, li tande l. Li vle tande l, li kapab tande l. Paske podcast la li menm li disponib sou platfòm sa yo. Se tankou se yon mizik yon atis ki sou Spotify. Ou vle al koute l jodi an, ou jis chache atis lan, w al koute l. Oubyen yon videyo ki sou YouTube. Si w vle gade videyo a 2 zè di maten, ou kapab al gade l a 2 zè di maten. Men diferans ki avèk yon emisyon radyo, si w manke emisyon radyo a ki t ap fèt a 2 zè, ou manke l nèt. Sof si gen yon redifizyon. Si pa gen redifizyon, ou manke sa k te di nan emisyon an. Endiferan podcast la li menm, ou kapab al tande l nenpòt ki lè. Donk, se sa k fè m panse, moun ki jounalis, moun ki de patikilye oubyen ki se moun ki se angaje nan politik, ki vle pataje ide pa yo, ideyoloji pa yo, oubyen pote konsèy pa yo, pale sou yon sijè ki daktyalite, di jan yo konprann li, m panse kreye yon podcast se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan si ke ou vle fè sa. Ou pa oblije tann ke ou gon chanèl YouTube, ou gon yon emisyon radyo. Ou kapab kòmanse pa fè sa. E sa k pi enpòtan ladan, ou kapab kreye yon podcast ou rete de fason anonim. Gen de sijè ki sansib ke n ap pale de yo, sa kapab, m te kapab di atire annwi, atire menas. Epi ou kapab kreye yon podcast avèk de sijè ki pote valè, byen si. Ou pa pral kreye yon podcast kote ke w ap kritike, w ap ensite moun a la haine, donk se si ke sa pa ankouraje. Men si w kreye yon podcast kote ke ki pote valè ajoute pou moun, kote ke ki trete de sijè ke moun kapab enterese avèk yo, se si ke sa ka mache. Ou pa bezwen pakèt bagay, ou bezwen telefòn ou. Epi, si w gen chans tou, ou kapab filme tèt ou avèk yon telefòn, ou mete sa sou YouTube. Men pli enpòtan se kreye podcast la. Podcast la, ou kapab kreye l trè senp. Jan m di an, ou bezwen telefòn ou. Si w gen chans achte yon mikwo, ou branche sou telefòn ou, se tan mye pou w gen yon kalite sonò ki pi byen. Epi, si w pa gen posiblite sa tou, kapab kòmanse pa branche kas telefòn ou an sou telefòn nan, epi ou anrejistre vwa a. Apre sa, w ale sou Anchor pou pibliye podcast la. Donk, videyo a m pa vle fè l twò long, men m kapab fè yon dezyèm videyo pou montre nou kòman nou kapab kreye podcast la, kòman nou kapab kreye logo an, kreye banyè, kreye yon kont Anchor, epi difize premye podcast nou an. Epi, m panse apati de la, n ap kapab vrèman, vrèman ame pou nou kreye yon podcast de A a Z. Jan m di l lan, yon podcast li kapab enterese tout moun, jounalis, moun ki etidye nan jounalis, patikilye ki vle pataje ide pa yo avèk lòt moun. Epi, byen note ke pa pral fè yon podcast pou ensite a la haine, pou ensite moun a touye moun, men kreye yon podcast ki pote valè ajoute. Donk, si w se yon moun ki se mekanisyen oubyen konsèy a bay yon mekanisyen, ou kapab kreye yon podcast sou sa. Si w se yon moun ki gen konesans an medsin, ou kapab kreye yon podcast ou pale de medsin, de sijè ke ou metrize vrèman byen. Ou pa ka leve kreye yon podcast w ap pale de nenpòt bagay san ke ou pa konnen sijè w ap pale a. Li vrèman enpòtan pou metrize sijè ke ou pral pale nan podcast la. Ok? Donk, mwen menm, se menm jan mwen menm, m esplike w kòman pou kreye yon podcast. Donk, m konnen kòman sa fèt. M kapab esplike w A a Z, montre w ki sit pou ale, ki kote pou ale pou kreye podcast. Epi, menm jan tou, si w vle kreye yon podcast, asire w ke ou metrize sijè ke ou pral pale de li a. Paske sa p ap sèvi anyen ke sijè ou pral pale de li an, lòt moun ap tande l epi yo di sa w di an pa bon, li pa mizajou. E ann pran yon egzanp ki trè klè, ou pa fè dwa, ou pral fè yon podcast ki pale de dwa. M panse ke sa, teknikman, pa lojik. Li pa lojik e li se yon bagay ki ilegal tou. Donk, si w ap pale de yon bagay, asire w ke w fè de rechèch e ou metrize sijè a. Swa se domèn ou li ye, swa ke ou pataje opinyon w sou yon sijè ke ou fè rechèch sou li. Donk, se trè senp. E sou sa, m ap envite tout moun abòne avèk chanèl lan, epi gen plizyè kado nan deskripsyon videyo a. Moun ki fè montaj videyo kapab jwenn aplikasyon pou Android, e Power Director, Viva Video, ki kapab pèmèt ou fè montaj videyo san logo. E ale nan deskripsyon videyo, w ap jwenn tout aplikasyon sa yo. Epi pa bliye abòne avèk chanèl lan, se youn nan fason w kapab ede chanèl lan pwogrese. Epi jan m di an, ankò yon lòt fwa, mèsi ak tout moun ki toujou rete abòne e ki ap toujou ogmante de jou an jou. Pataje videyo avèk zanmi w oubyen lòt moun ou panse ki kapab enterese a aprann sou yon podcast. Epi jan m di lan, m ap eseye fè yon lòt videyo pou montre nou kòman nou kapab kreye logo podcast nou an, kreye yon banyè pou podcast nou an, epi lanse podcast nou an. Donk, n ap kwaze a la pwochèn pou yon nouvo videyo.